Bonjou, si se maten w ap gade videyo sa a, oubyen bonswa si se aprè midi w ap gade videyo sa a. Ke Bondye ki gen tout pouvwa a beni w. Non nou se Ravix Milien, nou se ekriven, chantè. Nou di w byenveni sou chanèl nou an. Si w se yon nouvo, ou ka peze ti klòch la epi pou w abòne avèk chanèl la. E ou ka kite yon kòmantè, ou ka patisipe, nou di w byenveni, ou lakay ou. Jodi a, nou pral pale sou yon sijè k ap bay anpil pwoblèm, men nou tèlman sen, nou pa pale sou bagay sa yo. Levanjil n ap fè a tèlman sen, bagay sa yo nou ba yo vag epi bagay sa yo ap bay anpil pwoblèm nan fwaye yo. Bagay sa yo koz medam nou yo, koz mesye nou yo lage nan adiltè. Bagay sa koz mesye yo nan adiltè, bagay sa yo koz medam yo nan adiltè. Ebyen, e videyo a nou fè a, se paske nou jwenn kèk moun ki pataje e kèk ti bagay k ap pase nan fwaye yo ansanm avè nou. E nou rete kwè ke yon moun ki asepte pataje yon bagay konsa ansanm avè w, fòk ke moun sa a, li fè w anpil konfyans. Fòk ke moun sa a, li gen yon gran amitye ansanm avè w. Pou yon moun pataje yon bagay konsa ansanm avè w. Ok? Sa k ap pase antre li menm avèk mari l. Ki dosye nou pral pale? Nou wè bagay ki plis fè moun yo fè adiltè, se bagay yo rele sèks la. Se sèks ki plis fè moun yo fè adiltè. Se yon bagay nou pa ta, ou pa ta panse. Wi, se sèks ki koz moun yo fè plis adiltè anndan legliz. Poutèt kisa? Gon bagay yo rele w filyasyon. M pa konn si se filyasyon yo rele oubyen si se filasyon, filasyon oubyen filyasyon. M pa konnen kijan l rele an fransè. Paske m pa vle twò radikal nan videyo a pou m ap repete gwo mo. Pou si yon timoun ki poko gen 18 an tonbe sou videyo a, pou l pa etone ke mayestwo a ap di betiz. Mwen pa vle twò radikal. Se sa k fè w wè m mete filyasyon nan imaj videyo a, epi wè m mete mo kreyòl la, m ekri kreyòl la devan l, men mwen pa vle repete l nan videyo a. Bagay sa koz fi fè adiltè anpil. Sa m ap di yo, mwen di nou, se moun ki fè m konfyans ki pale avè m de sa. Bagay sa koz fi yo fè anpil adiltè. Gen fi ki di, lè yo mande mari yo pou mari yo fè l pou yo, mari yo di yo se kretyen yo p ap fè l. E de menm pou gason tou, gason di li se kretyen li p ap fè l. Mwen menm, pati sa m ap kite l nan men e kominote ke k ap swiv mwen sou chanèl la. E si ou nouvo tou, ou ka kòmante sou sa, ou mèt kòmante. Pati filyasyon an, oubyen filasyon, m pa konn kòman yo di l la, n ap wè m ekri l nan pati videyo a. N ap kite pati sa pou kominote a. Kominote a pou moun ki vle kòmante, nou menm tou, lespri nou a ouvri sou li paske nou se yon jenerasyon 2010. Lè m di ke m se yon jenerasyon 2010, mwen pa di m fèt 2010 non. Sa vle di, mwen kòmanse tounaj renmen m afè fi, byen tounaj renmen m afè fi, m konn sa k rele fi, se an 2010 mwen kòmanse l. E pandan m kòmanse jenerasyon sa a, ebyen, mwen te gentan jwenn bagay sa yo egziste. Bagay yo rele filasyon oubyen filyasyon, m pa konnen. Oke? Mwen te gentan jwenn bagay sa yo egziste. M pa bezwen pale plis de sa. Si ou menm, ou te viv avan, paske m pa konnen si kretyen lontan yo te konn fè l, mwen pa konnen si l te egziste. Mwen pa konnen si se yon bagay yo fèk ki nan lane mwen menm m te antre nan jenerasyon m te antre nan renmen, m pa konnen si l te fèk envante, ebyen se sa k fè m p ap elaji sou li paske m pa konnen l byen, mwen pa ka elaji sou yon bagay mwen pa konnen. Ou menm ki plis ansyen pase m, oubyen fè plis etid pase m, e ki gen plis nivo pase m, ok, etid, etid nan etid, ou ka kite yon kòmantè, ebyen nou menm, e n ap konprann kòmantè a. Ebyen, lespri pa nou va ouvri osi sou afè filasyon oubyen filyasyon, m pa konnen ki jan yo di l la. Paske bagay la, bagay sa fè gason al nan vagabon, fè fi al nan vagabòn oubyen m pa vagabòn, m pa konn kòman yo di l la. Sa m di nou an, pran l oserye. Ok? Nèg la di bouch li, se pou l preche levanjil, li p ap fè bagay konsa ansanm avè l. Bondye te voye bouch, se pou bouch nan bouch. Nou konn sa m vle di a. Mwen menm m p ap vin pran pòz sen m pou m konnen sa k ka kraze fwaye a pou m pa di l. Depi m konnen se sa k ap kraze fwaye, m ap di l pou tout moun pran prekosyon. Paske m pa ka pran plezi, m pa ka ap sèvi Bondye pou m ap pran plezi nan fwaye k ap kraze. Ok? Mwen pa ka ap sèvi Bondye pou m ap pran plezi nan fwaye k ap kraze. Si m konnen, si gen moun ki fè m konfyans, kèk moun ki fè m konfyans, ki pale sou sa ansanm avè m, mwen menm, mwen gen yon chanèl m ap preche levanjil, mwen ka vini m bay kèk ide. Mwen ka vini m bay kèk ide. Ede m ouvri lespri m tou pou m konnen èske m ka fè l. Paske m, ok, nou konprann. E, nou fini ak pati sa. Kounye a la, nou pral pale de plent, de moun k ap voye plent sou lòt, mari k ap voye plent sou madanm, madanm k ap voye plent sou mari, oubyen mari k ap bay madanm chay pote, oubyen madanm k ap bay mari chay pote. Se yon meli melo, meli melo nan fwaye yo, ebyen bagay sa koz anpil moun fè adiltè. Mwen gen yon dam ki fè m anpil konfyans, ki byen avè m, li di m konsa, depi mari l fin satisfè, mari a pa bezwen konn anyen de li ankò. Mari a pa bezwen konn si li menm li te fini oubyen si li menm li pa t fini. Se kreyòl m pale, kreyòl pale, kreyòl konprann. Pa gen afè sen la. N ap fè levanjil, si nou konnen sa k ka kraze fwaye a, fò n pa twò radikal nan mo yo, men n ap di l, w ap konprann. Nou se Ayisyen, Ayisyen. Fi a di m, depi mari l fini, mari l pa bezwen konn anyen de li. Gen fi k di, gen mari yo genyen, mari a plis renmen yon machin pase yo. Pa egzanp, yo gen machin, nèg la plis renmen machin nan, nèg la bay machin nan plis enpòtans ke fi a. Mesye veye kò nou. Gen fi k di mari yo sirik. Sa vle di sirik la, e nèg la p ap ba yo kòb. Se nan men zanmi fi yo wè kòb. Epi, se yon bagay pou n fè trè atansyon. Lè w gen madanm ou, sa w ap touche, sa w ap touche a ou dwe fè l konnen. Ou dwe fè l konnen sa w ap touche a. Mwen menm an verite mwen menm. Yo madanm mwen demanti m la si l vle. Mwen menm, m antre nan travay kote m fin fè entrevis la oubyen m fin fè entèvyou yo di m, mesye w ap touche 1500 reyal. Katon alimantasyon w ap 200 reyal. Depi m rive lakay la m di, men, 1500 reyal m ap touche, katon alimantasyon m ap 200 reyal. M fini. Epi depi wè m ap travay yon kote m gen katon alimantasyon, menm kote yo fin remèt mwen li an, mwen tou vini, mwen remèt madanm mwen katon alimantasyon an. Epi l konn konbyen kòb m ap touche chak mwa. Ok? Li konn konbyen kòb m ap touche chak mwa. Sa vle di, ou pa dwe twò sirik a madanm ou. Paske nou konnen fi a li menm, le jou ou kenbe l la, l ap ba w tout chay pote. L ap di w ou pa t konn ba l kòb, ou pa t konn fè anyen pou li, ou pa t konn sesi, ou pa t konn sela. Mesye, mwen menm, veye kò nou. Ok? Veye kò nou. Sa vle di, ti bagay tou piti sa yo, legliz pa pale de yo. Legliz pa pale de yo, responsab yo pa pale de ti bagay sa yo. E mwen m pa konn si se sen nou twò sen mwen menm, mwen m pa nan afè sen an mwen menm, pa gen moun ki sen la. N ap goumen pou n sen men pa gen moun ki ko sen la. Ti bagay tou piti sa k ap kraze fwaye yo fò n pale de yo tou. Ok, pale de yo tou. Bon, sa se pou fi k di, men sa gason fè. Ok, depi nèg la fini, nèg la pa bezwen konn anyen de yo. Kounya la, mesye yo, kisa mesye yo anplwaye yo menm pou yo bay medam yo chay pote? E m rankontre avèk jan de bagay sa yo. M rankontre avè l. M rankontre avè l, ok? M rankontre avè l. Fi k ap dòmi a pantalon lè l nan kont a mari l. Fi, lè l nan yon ti bouch pa gou a mari l, ki fè manje a, l kite manje a sou fou a. Sèvant Bondye, ou fè gwo erè. Ou fè gwo erè. Pa janm fè erè sa nan vi w ankò. Ok? Pa fè erè sa nan vi w ankò. On ti bouch pa gou a mari w, ou gentan met bout pantalon sou ou dòmi. Ou met pantalon long ou sou ou dòmi. Ou fè manje a ou kite l sou fou a. Pa fè erè sa ankò. Pa gen fwaye k pa konn pa gen kont. Tout fwaye konn gen ti kont, ti bouch amè, ti bouch pa gou. Nou pa dwe dòmi pou nou dòmi fache. Ok? Sa se chay mesye yo bay medam yo pote. Dèfwa tou nèg la konn al fè adiltè l, se paske nèg la visye. Gen nèg ki fè adiltè a se pou visye l fè l. Gen nèg ki fè adiltè a, se pou chanèl li fè l. Dèske nèg la wè li jwenn moun k ap byen pale ansanm avè l, li jwenn moun ki apresye l. Se pa tout apresye yon moun apresye w pou panse moun nan renmen l renmen w. Gen nèg ki fè adiltè, men nèg la pa t gen Bondye anndan l, nèg la jwenn yon moun ki ba l bo, ki apresye l, li gentan di entèl renmen l, epi sa w tande a li nan adiltè. Nèg sa yo se visye yo ye. Gen nèg ki fè adiltè, nèg la gen ti madanm ni, epi li jwenn yon vye fanm, yon vye grimèl, ki di l k ap ba l kote pou l rete, li p ap peye kay oubyen k ap achte yon vye bogota ba li, sa w tande a frè m, nèg la chak 8 è depi nèg la sot travay, nèg la te konn benyen, li chita nan salon li fè ti nouvèl li apre sa l al dòmi, sa w tande a li kòmanse ap antre a 11 è. Gen nèg ki fè adiltè, se visye k fè yo fè l. Nèg yo visye yo fè adiltè yo pou visye. Li pa kontante avèk sa l ap travay l ap fè a, ok, li fè adiltè l pou visye. Mwen menm, konsèy mwen pou nou, fi, gason, depi w ap sèvi Bondye, depi w ap sèvi Bondye, ou ta dwe alèz ak mari w, mari ta dwe alèz ak madanm. Malgre nou wè se yon bagay ki vrèman difisil, se yon bagay ki vrèman difisil kay medam yo. Se yon bagay ki vrèman difisil kay medam yo. Si m manti, ou ka demanti m nan videyo a. M pa konnen si se fanm ayisyèn ki konsa paske mwen menm m poko fè lòt eksperyans avèk lòt nasyon. M pa konn si se sèlman fi ayisyèn yo ki konsa. M pako fè eksperyans a lòt nasyon. Mesye, fi ayisyèn nan te mèt sou sa, jan l sou sa, li pap mande w. Sa se yon pwoblèm li ye. Li pap mande w. E pandan moun nan sou sa, jan l sou sa, l pa mande w la, men mari w ki pa t gen Bondye anndan l, li panse se stil w ap fè, l al nan adiltè. Sa vle di, nou wè tout ti bagay piti ki pwoblèm nan yon fwaye. Nou wè tout ti bagay piti ki pwoblèm nan yon fwaye. Fanm ayisyèn nan mesye l pap mande w menm lè l te sou sa. E nou konnen Labib di l. Labib di l. Bondye di Èv, w ap soufri pandan w ap akouche, epi w ap toujou anvi mari w. W ap soufri pandan w ap akouche, epi w ap toujou anvi mari w. Sa vle di, depi w marye avèk yon fi ki anndan kay ansanm avè w, fi a ap toujou anvi w. Ok, fi a ap toujou anvi w. Men, fi ayisyèn nou yo, medam ayisyèn nou yo, li te mèt te anvi 100 pou 100. Li pito vire kò l isi, li vire kò l isi, li vire kò l lòt bò, li vire kò l isi, li voye pye, li plenn, humm, li plenn. Gade, li sesi sela, li pap mande w. Mwen menm, m pa fi, m pa konn sa k fè yo konsa, li pap mande w. Kijan m te fè mwen menm m dekouvri sistèm sa kay medam ayisyèn yo? Se yon sèl ki fè w dekouvri tout defo medam yo genyen, e lè w fin dekouvri l anndan lakay ou, ou mèt tcheke kèk bon zanmi w genyen w ap wè, w ap jwenn lòt ki genyen l tou. Pase m jwenn moun ki di m men defo medam yo. Ok, m jwenn moun ki di m men defo. Dèfwa, mesye dam yo pa pale avèk pastè yo. Pastè yo, yo pa pale avèk pastè yo sou dosye sa yo. Se paske yo wè pastè yo pa vin sou sa ansanm avè yo. Pastè yo pa vin sou sa ansanm avè yo, yo tou pa enterese. Paske ann serye, l ap difisil pou yon nèg la annik rele yon pastè pou l di pastè a monchè, m ta renmen w fè tèl bagay, m ta renmen w pale de tèl bagay, men sa k ap pase, men sa k ap pase. E fi a osi, li p ap janm rive sou pastè a, sou bagay konsa. Men si pastè yo, responsab yo, te fè fòmasyon pou madan marye avèk mesye marye yo, ebyen, jan de pwoblèm sa yo pa t ap poze nan fwaye yo, yo pa t ap rive. Fi a pa t ap nan dòmi a pantalon, ok, li pa t ap nan, lè l fè manje, li pa t ap pa nan bay mari l manje. Pou yon ti bouch amè, yon ti bouch pa gou. Ok, e gen nèg ki fè adiltè a, ki gen madanm li k nan fi deyò, se nan ras manman l a papa l li pran l. Paske se yon wont li ye, se yon wont li ye pou wè lòm kreye pou la glwa de Dye, la fanm kreye pou la glwa de lòm, mesye se yon wont li ye, medam yo gen Bondye respè pase nou. Medam yo gen Bondye respè pase nou. Mesye lè w jwenn yon sèvant de Dye k ap sèvi Bondye, li respekte mari l, li respekte Bondye. Li pa fasil pou jwenn yon fi, Li pa fasil pou jwenn yon fi, yon sèvant de Dye, konn labib pou l fè adiltè. Men nèg yo tan gade, nèg yo nan tout bwat fatra mesye. Sa son wont li ye, paske nou fèt pou glwa Bondye, fi a fèt pou glwa nou, nou kite fi a gen plis respè pou Bondye ke nou. Sa son wont li ye. Mesye, ann sanble pye nou, ann leve pye nou pou n fè lonè Bondye. N ap tounen sou Adan avèk Èv. Te di Èv, w ap toujou anvi mari w, w ap soufri nan akouchman. E nou wè medam yo, medam yo te mèt anvi, yo p ap mande w. Mwen menm kijan m te fè dekouvri bagay konsa? M te fè yon 15 jou, m t ap travay nan nwit, m fè yon 15 jou, m fè yon 15 jou m travay dirèk. Sa vle di m travay, m mèt di w m travay di lendi, sèl dimanch swa m te poze, m te poze paske travay la te gen yon travay yo t ap bay. Sèl dimanch, yon dimanch m te poze. M kwè m te fè nenpòt 2 mwa ap travay konsa si m pa twonpe m. M fè yon 15 jou dirèk, m vini se rrr m ap wonfle. Yon 15 jou dirèk, m vini m ap rrr, rrr m ap wonfle. M vin dekouvri pa komè a, se yon ti kafe ke m mande. M mande l yon ti kafe. Pandan m mande l kafe a, m leve nan maten, m di bon m pran yon ti kafe mwen non silvouplè. A komè a di, m pran kafe pou ou. Sa w itil moun nan kay la m ap pran kafe pou ou. Li pa pran kafe a pou mwen, se mwen ki li mal pran kafe a. Sa vle di depi lè a m pa janm kite erè sa rive m ankò frè m. M pa janm kite erè sa rive m ankò. Epi ou menm frè m, zanmi m. Sa map diw la la se levanjil li ye wi, ou menm frèm. La bib di fòw renmen madanm ou. Fòw bay madanm ou tout sal bezwen, bal afeksyon, bay madanm ou lanmou mesye. Bay madanm nou lanmou mesye. Bay madanm nou lanmou. Bay madanm ou lanmou, se la bib ki di se pa mwen. Se pou bay madanm ou lanmou, bal afeksyon. Nèg afèw fini ou fini ou fini epi ou dòmi an mesye depi fi a fon bagay lap toujou diw se paske ou pat fèl pou li se paske ou te sesi se paske ou te sela mesye ann leve pye nou poun fè levanjil se levanjil nap fè ann fè levanjil ok se levanjil nap fè ann fè levanjil bay madanm ou nou afeksyon mesye bay madanm nou afeksyon bay madanm nou sèks. Bay madanm nou sèks, bay madanm nou afeksyon. Mwen pral wè, lè w gade nan Ezekyèl 33 vèsè 12, Bondye gon bagay li di, mwen bagay sa fè m mal. Bon sa fè m mal? Ou te mèt te gen 10 an, ou te mèt te gen 20 an, w ap sèvi Bondye. Depi w fè yon bagay ki mal, Bondye efase 20 an sa. Bondye bliye 10 an sa ou te gen, ou t ap fè byen, ou t ap sèvi l la. Ezekyèl 33 vèsè 12, gade l pou wè se manti m ap fè. Ou te mèt te gen 30 an, 40 an. Ou te mèt bon kou w bon, ou te mèt fè byen kou w fè byen pandan tout 40 an w nan levanjil. Depi w fè yon bagay ki mal 40 an efase. Bondye bliye 40 an. Ou wè nou dwe mache nan la sanktifikasyon. E se mwen menm ki pou ede fwaye a mache dan la sanktifikasyon. Paske fwaye yo, son sèl pwoblèm, pi gwo pwoblèm fwaye yo gen la fè pa ka mache nan la sanktifikasyon, se adiltè. Adiltè, gason, fanm ap dòmi avèk bout pantalon. Bagay sa fòk nou fini ansanm avèl. Adiltè depi w nan ti bouch a mò, ou gentan met pantalon sou ou dòmi oubyen al dòmi nan lòt chanm. Si fi a nan kont a mari l, kay la pa gen 2 chanm, li dòmi atè. Fò n fini a bagay sa yo. Ok fò n fini a bagay sa yo. Epi, pandan ou menm w ap sèvi Bondye pandan 40 an ou fè yon bagay ki mal, Bondye efase 40 an, ou tounen sou zewo. Yon mechan ki t ap touye moun pandan 40 an sa, lè l asepte li vin jwenn Bondye, li pa gen pinisyon. Ann serye. Se pou rezon sa fè mwen menm avè w, nou dwe rete dan la sanktifikasyon. Nou dwe rete dan la sanktifikasyon, adiltè, retire adiltè anndan kay nou. Bay madanm ou plezi. Bay madanm ou plezi. Ok? Fi a merite plezi, se pou ba l plezi. Paske majorite ka nou wè, majorite ka nou wè, le pli souvan, Fi a toujou di nèg la se paske ou travay, ou toujou bay travay ou plis enpòtans pase m. Ok, ou toujou bay travay ou plis enpòtans pase m, ou toujou sou travay, ou pa gen tan pou mwen nan kay la, ou toujou plis sou zanmi. Mesye, mesye k ap bay zanmi plis enpòtans ke madanm nou. Mesye vire tounen k ap bwè a zanmi, k ap sesi a zanmi. Mesye ret nan wòl nou tande mesye. Ret nan wòl nou tande mesye. Nèg k ap bwè a zanmi, toujou sou zanmi, toujou ap bwè a zanmi, ki toujou pati a zanmi, madanm ou lakay. Mesye ret nan wòl nou. Si w ap sèvi Bondye, ret nan wòl ou. Pase fwaye a, Labib di ou kite manman w ak papa w ou vin fè w sèl a madanm ou, se pou w renmen madanm ou, bay madanm ou tout sa l vle, karese l, dolote l, ba l tout bagay nèt. Ou pa ka fini epi pou w vire do. Fò w fè l fini tou. Mwen menm, dam nan di m, li pa nan bagay konsa. Pou l a yon gason, dam nan di m gen de lè li konn santi li enève l ta ale deyò a. Paske nèg, depi nèg la fini, nèg la gentan ap wonfle, nèg la pa sou li ankò. E li menm, li poko fini. Mesye, ann serye, e m renmen levanjil, ansyen levanjil la, se li m ap toujou ap fè la. Ok, se li menm m toujou ap fè, se li m ap preche. Gen kèk ti bagay nou wè k ap pase. Gran tèt yo pa pale de yo. Ebyen, si se pè yo pè, yo pa vle pou moun di y ap pale, y ap pale gwo mo, ebyen nou menm nou pale. Nou di w deja, si w renmen videyo a, kite yon kòmantè, pataje l. Si w pa renmen l tou, ou pa bezwen fè anyen. Annik gade l al fè wout ou. Ke Bondye beni w, n ap wè yon lòt lè. E m rete kwè m ap toujou pale de sa toujou.